Sa k gen la, mesye? Sa k gen la? Poze, rasta. Poze. Kote nou ye la? Jodi a gentan 11. Konsa nèg antre san frape a sa. La e lakay mwen li ye wi. Oh, menm ke lakay ou. Gentan gen 4 mwa la sou kay pa m nan. Kredi m te mande w isi a la, rasta. Men m te ba nou dele, dele nou fini mesye. Si nou pa gen kòb pou nou ban mwen, degaje nou ban m kay mwen. Sa k pase menm? Relax, rasta, relax. Kòb ap flannen. Rasta, relax, saj. M ap tande nou, m ap tande nou, m ap tande nou. Ok, ok, m ap relax. M ap tande nou, pa gen pwoblèm k ap travèse m jodi a la. E w boule kòb kay la, rasta man. Poze, kòb la vini deja e. Kòb la la ou di m? Wi. Ebyen kilè n ap bay misye kòb? Relax rasta. M ap poze, m ap tande nou. Bon, jodi a dènye jou nou. Kòb la e demen, demen 9 è min. Demen 9 è? Sa k gen demen 9 è a? M ap pran pawòl non. Rasta, rasta pa fè n konfyans. Rasta pa, oh, rasta pa gen de mo frè. M pa rasta non, m gen 3 pitit. M se yon pè de fanmi. Rasta akte l pou nou. M pa konn sa n ap regle nan lari a. Mwen menm m se yon pè de fanmi. Mwen menm, m gen madanm, m gen pitit. Nou menm la sèl tèt nou, chapo nou pa chay nou isi. Sa vle di a nèg vin la, vin fè la, vin fè rasta, m tande. Bon e peche vwazinay dòmi la, m chache fèt pou nou. Pa rele m rasta zanmi. Demen 9 è vin chache kòb la. Rasta pa gen de mo man. 9 è, 9 è. Bon sa k te pran. 9 è 5 pa pou nou. Pa pou nou. Ou vin a 9 è 5. Ey, sa k te pran. Pwoblèm pa w wi. An afa nèg sa. Madanm mwen te di m non. Rasta ou konn demen se 20 nou gen tchwè pou fè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Demen tout bagay ap fini. Jan w di a pè de fanmi. Sa vle di nou pa rele rasta. Bon fini wi, sitwayen onèt. Onètete. Pè de fanmi. Pè de fanmi. Konbyen pitit ou genyen menm rasta? Met anndan tou wi, rasta. Bon men yo sou mwen ok. Mwen ba. Rasta. Rasta. Ou pa gen anyen pou ta ba nou la. Ba nou. Demen se 20 lè w ap vin ak kòb kay la pot de pate pou nou an demann. Wè men kaka. Men, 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 men. Anben, ou pa pè de fanmi. Enben demen si Dye vle mesye n ap konn sa k ap genyen an tande. M ap vin a de pate a. Mache kòrèk. M ap vin a de pate a. 9 è 5 pa pou nou non blada. M ap vin a de pate a. Alèz man. Bon, ou sanble yon nèg ki ka gen. Rasta ou boule kòb kay la man. Tonnè, nèg sa yo genlè vle dòmi isit. Gad jan pòt yo fèmen. Bon mwen sa rete la. Gade sa sa ye la. On M oubyen on N? Ah menm ekri yo pa ka ekri tou. Mami? Ok m wè sa. Manmi nou mouri rasta. Kèt mesye! Sa m pa wè pou m fè nèg yo la. Ta sanble nèg yo gon gwo pwoblèm vre. Bon, si manman yo mouri, èske m oblije al fè tapaj avè yo? Men jodi a, m t ap de zòm, kòm e nou twa ki t ap fè djèl la, e t ap twa zòm pèdi. Men, m pral fè djèl avè yo. Wè, gade, wè jan tete yo fèmen pòt yo. E moun yo jwenn atè, rasta. Tande. Li kleren wi men. M pa bwè kleren. Rasta pa bwè kleren man. Se pou wè non men. Ki kleren kleren sa ye? Blada. Mete w deyò rasta. Mete m deyò rasta. Li lage atè rasta. Pa bwè kleren sa ye. Kwè kleren sa rasta? Bon wi. Ki kleren kleren sa ye? Patnè a men nou konn pa gen kòb pou nou twò tcholòp misye te vin a ti tafya sa pou nou. Odi. Rasta w lage m nan bwè kleren? Ou konn rasta pa bwè kleren? Relax rasta. Poze. Relax. Rasta kleren sa bon anpil wi. Epi kleren sa banm dyare tou non rasta. Ki kleren? Li twò bon. Oh. Li mèt kay la. Vin non bòs la. Sitwayen onèt. Mèt kay la. Sa k pase mesye, sa k pase? Lwa mato, sitwayen. E pa nou sa, n ap poze m kesyon, e pa nou sa k gen lanmò a? Kòman nou gen? Sa yon aktivite nou fè sou li. Sa sa ye la? Se pou. Se rasta. Se pou. E ti mèt kay ki toujou fre wi man. Ti chemiz, li pa ti chemiz flè. Kabrit ka manje l tou wi rasta. Sa yon delatalay oubyen yon Sen Michel? On bourik menm. Sa e bourik la menm. Mèt degaje w wi. Enjoy wi. M ka pran yon kou ankò? Oh! Klèwon, klèwon. Relax, relax. Mèt tchoulòp sou li rasta. Sa bon. E kwè rasta e rale yo konn rale. Gon bann rasta bò lakay la. E nenpòt 200 rale ap achte tout jounen. Wi. Nou menm nou fè tout. Nou fè tout. Ou mèt bwè. Ou konprann? Sèl kay nou pa fè e lwe n lwe nan men moun. Moun si w konprann non. Kòman sa rele? Pwopriyetè? Moun sa yo, jan. Nou gen rezon. Lokatè. Lokatè. Nou gen rezon nou. Nou wè. Kago mèt kage. Avèk kleren vè la. Yeah. Sa ekri vè la. Kilè dènye priyè ap fèt la? Se nou pa te envite m, mesye. Oh, ami, nou ka kite ti rès la non. Oh! Oh, lokatè pa m, lokatè pa m serye. Afè pa nou ye. Kanpe wi. Nou te al nan vèy la wi, n achte 2 galon kleren. Kilè dènye priyè ap fèt? Ou lè w vin dè kòb kay la ankò, lokatè pa m. Lokatè serye man. Ok.